Lè ou se yon frè legliz ki konn kòman pou trete madanm ou byen, non sèlman w ap bay lajan, w ap bay flè, lè w ap pale konsa, fi a pa nan manyen ti cheve l, li pa nan fè okenn ti siy, e li pa. Baby, lè m ap fè ti videyo sa yo, fòk ou rete dousman. Ah, m bliye, m bliye, m bliye. Ok, ok. Ok. Lè ou bay kòb, ou bay fi a bous ou, se li. N ale non. Li gen kontwòl tout bagay. Lè ou sot travay, ou konn sèlman lonje l bous la, ti kòb ou fè pou semèn nan. Baby, sa w gen a gòj grate sa? Anyen. Moun yo di, m t ap fè yon videyo avan, moun yo di, oh, ou rete ou bouje twòp, kòmsi sa m ap di a, yo doute. Ok, ok, ok. Ok. Ou bay kòb, ou bay yon seri de bon ti bagay nan relasyon an, sa vin pèmèt ke fi a li menm, lè w ap pale de li konsa, l fyè, l kontan, li pa. Baby, ret dousman, mon amour. E, bon, sa vin pase konsa. Bon, pou m byen di nou, dènyè fwa nou wè m te fè ti videyo kote madanm nan te gen yon ti tèt vire akoz li pa t gen lajan an. Bon, pwoblèm sa a rezoud. E lòt bagay tou, yo souvan di frè legliz yo pa gen kapasite pou jere ti kab sou kabann nan. Men gras a Dye, bagay yo pa pi mal bò kote nou. Poukisa e nan moman sa ou gen gòj grate sa? Kisa? M santi si yo met yon ti wòch anba pye w ap pale. Non. Hein? Ok. Sa vle di anyen pap pase e madanm nan fyè lè w ap pale de sa. Li pap nan bouje kò l, li pap nan gade sou kote. Yeah. Li pap nan ranje rad sou li tou. Ou konprann? Bon, ou konnen. Nou di Bondye mèsi pou sa paske nou gen tout ti kapasite yo. E nou bay lajan, nou bon ede madanm nan nan travay nan kay la. E ou konnen, nou. Lè w se yon frè legliz, ou dwe ede madanm ou nan fè travay nan kay la. Lè ou ede l konsa, Baby, relax, ok? Ou ok? Yeah, I'm ok. Ok, lè ou ede madanm ou nan fè travay nan kay la, lè w ap pale de sa, madanm ou ap fyè, l ap kontan, li p ap nan manyen cheve, li p ap gen ti grip, e li p ap nan ti touse pou fè moun sispèk ou. Paske, baby, sa k pase? Anyen. Antouka, m ap kite videyo a la paske m sispèk madanm nan poko prè pou sa. M ap fè yon lòt videyo.